Bonjour à tous et à toutes. Maten an nou pral pase nan faz koreksyon ti devwa tablo ke m te bay lan. Nou sonje ke m te ba nou ti egzèsis sa kòm devwa pou nou te reyalize tablo sa, pou nou te reyalize an HTML. E anplis m te pataje yon done ba nou kote ke m te ba nou kèk pis pou nou te reyalize l. Pa egzanp, pou ti tablo sa, premye bagay lan, n di ke l ap santre sou paj lan, epi l ap okipe 80 pousan lajè fenèt navigatè an lè nou louvri l. Answit, lajè bòdi, bòdi tablo an, sa m rele bòdi an, se sa yo. Ok, lajè bòdi an se 10 piksèl. Epi n ap mete yon atribi cell spacing sou li. Answit, l ap gen yon epesè ki gen yon onbraj de 3 piksèl. Donk sa n ap gade pa dèyè tablo an, yon fòm, yon sòt donb. Answit, n ap gen atribi border. Epi n ap detache tablo an pa rapò a tèks lan. Ok, donk n ap remake tèks yo, yo un peu detache pa rapò a tablo an. Donk se sa n pral rele padding, lè n pral gen pou nou fè CSS, bon, se n ap gen tan pou nou rive sou demach sa yo. Apre sa, detay yo di de premye antèt e kolòn tablo an, yo dwe an gra e soulinye. Soulinye. Bon, la l pa soulinye, men nou p ap okipe soulinye an. Men lesansyèl se ke nou wè yo an gra. N ap mete an gra, nou konnen se baliz strong ki pral pèmèt nou mete an gra. Bon, apre sa, rès yo se detay, jan m te pataje ti fichye Word la avè nou an. M panse sa te sèvi nou de pis pou nou kapab lanse nan tablo. Bon, nou pral derape pou nou wè kòman nou rive, kòman nou kapab rive a reyalizasyon tablo sa. Bon, jodi a m ap itilize Visual Studio Code, piske gen sèten etidyan ki te di m yo gen ti pwoblèm avèk Sublime Text lan. Donk, n ap itilize Visual Studio Code pou nou kapab korije ti egzèsis sa. Ok, yon fwa ke Visual Studio Code la li lanse, la n ap seleksyone yon langaj. Ki langaj n ap itilize? Nou konnen se HTML. Si nou tape HTML la nan ba de rechèch la, n ap jwenn HTML. Donk, yon fwa ke nou fin di l se HTML, nou sovgade fichye nou an. Save as. Ok, kòm dabitid, m ap sovgade l sou desktop lan, epi m ap rele li, m ap rele li koreksyon, koreksyon devwa tablo. Bon, nou menm nou ka ba li non ke nou vle. Ok, m rele li koreksyon devwa tablo. Donk, m mete li sou desktop. Epi m fè save. Donk, toujou veye aske li gen ekstansyon HTML. Mentnan, si m fè shift pwen d'eksklamasyon, ebyen, la nou gen Emmet ke m t ap pale nou an. Nou sonje dènye kou an, m te montre nou kòman pou n te enstale Emmet sou Sublime Text, byen ke gen moun ki di m sa pa t mache, men avèk Visual Studio Code lan, donk, yon fwa ke w fin sovgade fichye w la, w fè pwen d'eksklamasyon, ebyen, ou klike sou pwen d'eksklamasyon sa, ebyen, li ba ou fichye tip HTML la. Ok? Donk, vwala. Sa se le fichier type de yon dokiman HTML. Donk, kote k make dokiman, nou kapab mete tit dokiman nou an, pa egzanp, se tablo. Tablo. Ok. Epi, nou sonje ke m te di nou, tout sa n ap gen pou nou ekri, se anndan body an. Ok. Se anndan body an n ap gen pou nou ekri yo. Donk, nou konnen, piske nou gen pou nou fè yon tablo, premye baliz pou nou ekri, se la baliz table. Donk, yon fwa ke n kòmanse ekri l, li pwopoze nou rès lan, epi nou ekri table. Vwala. Donk, se la baliz table. Donk, sa se la première chose qu'il faut considérer. Epi answit, Nan tablo a, n ap remake, m te di nou la, nan done ke m te ba nou an, nan pis ke m te ba nou an, te di nou tablo an, li genyen yon background ki se silver. Sof si m ta bliye di sa, ban m gade pou m wè. Premye bagay la, m di l santre, l okipe 80 pousan lajè fenèt navigatè an. Li gen bòdi, epesè. Bon, sof ke m gen lè pa t sonje pou m te di nou, koulè de fon sa ke n ap gade nan tablo an, ebyen, se yon koulè silver. Se yon koulè ki rele silver. Bon, pwobableman m te bliye di nou l nan done ke m te ba nou pou devwa. Bon, se pa twò grav. Ok. Donk la, nou konnen, e nou pral wè pi devan nan CSS yo, e plizyè fason pou nou ekri CSS yo, plizyè fason pou nou ekri atribi yo, pou nou ekri yon stil pou nenpòt ki baliz lan. Pa egzanp, la, n ap ekri baliz lan anndan menm baliz tablo nou an. Donk, piske n ap pale de tablo, se BG color, BG, BG color egal, nou mete de kot, epi nou mete silver. Silver. Ok. Mentnan, m te di nou tou ke tablo an, li gen yon lajè, lajè se width, W-I-D-T-H, W-I-D-T-H, li gen yon lajè. Donk, chak fwa nou fin ekri yon pwopriyete, nou mete egal, epi nou mete yon double quote. M sonje m te di nou se 80 pousan, 80 pousan l ap okipe nan tablo, nan navigatè a. Answit, l ap gen yon cell spacing, cells spacing, cell spacing, ki ap egal, ki ap egal a 10 piksèl. Epi, l ap gen yon bòdi, border, k ap egal border k ap egal a 3 piksèl. K ap egal a 3 piksèl. Epi, yon cell padding, cell, cell padding. Donk, se sa m sot rele padding talè a, se maj ki anndan tablo a. Talè m ap fè nou wè l, cell padding ki egal a 15. Ok, ki egal a 15 piksèl. M sot gade. Ok, bon, m montre nou. Donk, bòdi la, se sa n ap gade sou kote yo. Ok, donk tout epesè sa n ap gade la, se li menm ki bòdi la. Ok, se li menm ki bòdi an. E li menm mwen mete a 3, ke m sot rele border. Sa ki ant sa, anfèt, sa se bòdi an, m di nou, ebyen tout maj ki anndan sa a, sa vle di sa n ap gade ki kwadriye tablo an pa anndan, se li menm ke nou rele cell padding nan. Donk se yon padding, sa vle di se yon maj ki anndan tablo an. Epi autre chose, n ap rann nou kont ke nou gen yon caption. Nou sonje m te pale de caption nan. Sa vle di se yon nòt ki anba tablo an, ki bay yon enfòmasyon anplis ki di kisa tablo an ye. Donk se sa nou rele nan HTML caption. Ok, ann tou pwofite fè li. Caption. Ok. Nou ouvri baliz caption. Vwala, caption. Ok. Caption. Ke nou tou fèmen. Epi, pou caption nan, n ap genyen, anfèt, detay nou pral genyen an, kite m tou kopye l. Se sa nou pral gen kòm detay. Tablo, epi tou se blablabla. Nou kopye l anndan sa, Kontwòl V, vwala, se sa n gen kòm caption nan. Men caption nan, n ap remake se anba li alinye. Paske m te di nou caption nan, li kapab anlè, li kapab, nou kapab pozisyone l kote nou vle. Men lè n ap gade nan tablo nou an, nou gen li anba. Ok, la a nou di caption align, Align, yon alignement bottom. Paske m te di nou l kapab top, li kapab bottom. Donk la se bottom. Bottom se W T, se B O T T O M. Bottom. Answit, Ctrl S. Alò, an nou eseye louvri ti tablo nou an pou nou wè ki èske n ap mache vè rezilta. Donk, rezilta yo, y ap vini au fur et à mesure. Men caption nan m ap pale nou an. Vwala. Men n ap rann nou kont ke anba nan done ke n sot gen talè an, ebyen tablo an li te an gra. Yo te di nou sa tou. Nou wè li? Tablo 1, li ekri an gra. Donk, se la baliz strong. Donk, nou vini devan tablo nou an. Answit, nou ekri la baliz strong. Strong se S T O, la baliz strong, ke nou fèmen la. Nou koupe sa, paske fòk baliz la li ankadre, li ankadre mo tablo an. Bon, tablo an efase, se pa grav, n ap reekri l. Tablo 1. Epi la baliz strong antoure l. Ann al gade l, si n fè F5 oubyen Ctrl R, e vwala. Donk, nou gen tablo nou an ki bèl e byen an gra, epi lòt yo, yo nòmal. Donk, sa se yon premye etap nan demach la. Answit, n ap kontinye. Nou genyen yon TR. TR se table row. Ok. Nou gen yon TR. N ap kontinye. Ok. Donk, nou gen sa yo, TR. Table row. Table row se liy. Ok, de liy pou tablo nou an ke nou pral ekri. Answit, nou pral kontinye ekri TR nou an. TR se table row. Ok, nou fèmen baliz TR nou an. Epi, nou gade nan baliz T, nan TR nou an, nou gen fon, yon fon wouj. Epi n kapab ale anndan l. Piske n poko fè CSS, nou oblije tou ekri stil yo anndan l. TR se BG color, BG, BG color. Ala, BG color egal double quote epi red. Red se wouj. Ok. Epi, kisa n ap gen ankò? Nou gen yon TH, table header. Ok. Table header. Table header. Sa. NNN sa. Ok. Mentnan, nou ap ekri table head nou an. TH, TH, table head. Epi, ki enfòmasyon ki ladan li? Se NNN nan, NNN. Ok. Men sonje byen ke li te an wouj. E piske li te an wouj, se BG color, background color. Vwala, background color, wouj. Alò, si nou mete li nan TR la, m pa kwè nou bezwen remete li nan TH la. Ok. TH la, n ap sèlman, nou pa bezwen remete li, piske sa se pral fè yon redondans. TH la, nou pral sèlman fè yon fizyon de kolòn. se yon row span. Row span. Ok, row span ki egal a 2 piksèl. 2 piksèl. Epi lajè, lajè, WIDTH, lajè ki egal a 80 piksèl. Sonje se sa yo te ba nou kòm enfòmasyon. 80 piksèl. Ann al gade nan done nou an. Ok. Ok, li te di premye kolòn nan dwe fè 80 piksèl de laj. Ok, premye kolòn nan. Donk sa se kolòn nan, premye kolòn nan sa. Ok, se li menm nou sot rele TH nou an. Ok, premye kolòn nan dwe fè 80 piksèl de laj. Donk, ebyen, se efektivman sa nou fè la. Donk, nou fè 80% de laj epi tout rès lan ap etann kò l. Ok. Epi, nou pral genyen tou yon TH kote ke nou pral fè yon fizyon de liy. Talè nou sot fè yon fizyon de kolòn, kounye a nou pral fè yon fizyon de liy, se colspan, colspan, TH, espas, epi colspan, colspan ki egal a 2. Se sa nou sot wè talè a la. Vwala. Ok. Ki egal a 2. Ok. E se li menm k ap genyen done sa a. Alò, sa k fè n di se e de kolòn ke nou fizyone. Alò, se de liy ke nou fizyone, se paske nou wè la nan tablo a. Yon premye liy, yon dezyèm liy. Donk, pou nou kapab fizyone tou de sa yo, pou n etann sa sou de sa yo, ebyen, se egal 2. Piske men yon premye liy, men yon dezyèm liy. Donk, chak fwa ou bezwen fizyone, ou bezwen fizyone de liy, se colspan. Lè ou bezwen fizyone de kolòn, se rowspan. Ok. Epi, se li menm ki genyen A, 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 A. Ok. An nou fè yon koudèy pou nou wè kisa sa bay. Kontwòl R. Vwala. Ok. Donk, men N, N, N nou an, men A, A, A nou an, la, n ap avanse trè byen. N ap kontinye. Bon, kòm li poko santre sou tablo a, li poko santre sou navigatè a, n ap gen pou nou regle sa apre. N ap gen pou nou regle sa apre. Donk, ki pa grav. Bon, la, nou pral atake avèk BBB nou an, sa. Ok, la pa gen fizyon. Dakò? Donk, piske pa gen fizyon, ok, nou fini avèk premye pati TR nou an. Donk, nou pral eseye relouvri yon lòt TR ankò. TR. Ok. Nou gen yon lòt baliz TR ke nou louvri la. Epi, anndan baliz sa, nou genyen yon background color, BG color, BG color, ki egal a kisa? Egal, egal, alò n al gade kisa li ye, ki koulè li ye, se gri, ok, se gri. Donk lè sa nou mete gray, gray. Ok, m kwè se konsa gray ekri an anglè. Answit, anndan menm TR sa, nou genyen toujou yon TH, jan n sot genyen l talè a. Ok, yon TH. TH sa, l ap genyen yon lajè ki se 40%. TH k ap gen yon lajè. Ann wè si yo te ba nou done sa. Bon, yo pa t ba nou done an, men kanmenm. Ah, ok, se nòmal piske sa fè 80 pousan. Ok, sa fè 80 pousan. Donk, si n ap chache mwatye chak sa yo, ebyen se 40 pousan. Ok, mwatye 80 se 40, 40. Ok, donk, li fè lajè WI DTH egal 40 pousan. Ok, ki se 40 pousan. 40 pousan. Donk, se li menm ki genyen BBB an. B, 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 B an. Epi, nou pral gen menm TH sa a. Kapab rekopye l. Ok. Epi, mwen rekole l anba. Men sof ke li menm, l ap toujou gen 40 pousan. Men li menm se C, C, C. Ok, se li menm ki gen C, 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 C la. Ann al gade kisa sa bay, kontwòl R, vwala. Donk, vous voyez, se la jiskaprezan, n ap vanse. Ok. Mentnan, ki lòt sa nou rete? Donk, nou rete pou nou ekri 1, 1 sa a. Nou rete pou nou ekri 1 sa a avèk bla, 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 bla sa a. Bon, an nou kòmanse ale avèk bla, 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 bla. Ok. Mentnan, nou ale la. Nou fè yon lòt TR, table row, TR. Ok, nou fèmen baliz la. Epi anndan TR sa, nou toujou fè yon TH. Anndan TR la, nou fè yon TH. Ke nou refèmen. Donk, sonje, m sot di nou se li menm ki genyen, se li menm ki genyen tout bla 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 sa yo. Ok. Ban mwen kopye l. Fè kontwòl V. Ok. E li menm ki gen tout bla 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 sa yo. Epi, TH sa, li gen de pwopriyete tou, kote ke li gen yon background color, BG color. Yon BG color, m kwè ki te gri. Gri. Nou toujou mete, nou toujou mete li gri. Ok, ann al gade. Gri. Ok. Answit, nou pral regle koze 1 sa li menm. Koze 1 sa. Alò, sa se yon TD, table data. Sa se yon TD pou li ye. Ah, je suis désolé. Ann al gade pou nou wè ki erè m fè. M parye avè nou ke m fè yon erè. Kontwòl R. Nou wè li. Sa, li pran plas 1 an. Ok. Donk, kote sa ki gen bla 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 bla, sa se yon done ke li ye. Ok, se yon done ke li ye. Tandike sa se yon antèt. Donk, sa se antèt tablo an. Donk, kote ki make N, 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 1, 2, se antèt tablo an. Li konsidere kòm yon antèt. Men, tandike sa yo, se de done. Donk, ann korije sa rapidman. La, olye ke m gen TH, alò, nan plas TH sa, nou kapab tou, ann tou korije. Se pi fasil la, m te genyen ki enfòmasyon, m te gen 1. Ebyen, n ap annik tou mete 1. UN. Ok, nou wè l, nan plas TH an, m mete UN. Men si n al gade nan navigatè an, ebyen, olye ke m gen bla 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 la, m fè F5. Bon, jiskaprezan, mwen wè sa pa mache, m pa konn sa k pase. Ah, pwobableman se paske l pa jwenn espas ase. Ebyen, ban mwen fè blablabla, mete table data. Ok. Table data, table data, table data. Epi mete tout blablabla m te kopye talè a. Ok, epi ban m al gade kisa l bay, Ctrl R, vwala. Men 1 m nan te dwe parèt. Poukisa? M poko konnen. Piske, pwobableman gon, ah ok, men sa k fè 1 m nan pa parèt. Donk se paske m pa fèmen, mwen pa fèmen baliz sa kote ki gen gri an. Nou wè? Donk chak fwa nou gen yon baliz ke nou pa fèmen, n ap toujou tonbe nan modèl sitiyasyon sa yo, nan modèl pwoblèm sa yo. Ok, TH, background color egal gray, e la m fèmen baliz mwen an, epi m ekri enfòmasyon m nan, epi m fèmen l la. Donk la, pwoblèm mwen an, li siman rezoud. Ctrl R, vwala, pwoblèm mwen an, li rezoud. Donk, jan m te panse talè a, se te espas lan ki te twò piti an, se pa, se te lwen de la. Donk, se paske baliz mwen an, li gen yon kote l pa t fèmen. Ok. Mentnan, nou prale nan bò sa la a, ki enfòmasyon klas, se XXXX. Ok, se toujou yon done nan tablo m nan. Se toujou yon lòt table data. TD, table data. Sa l te ye? X, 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 X. Ctrl S. M al gad sa l fè. F5. E vwala. Nou wè l? X, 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 X mwen an. Vwala. Mentnan, mwen ap kontinye. Kounye a la, m pral regle koze sa. Voyons, 2. Nou pral regle koze sa. Dakò? Epi, pou nou regle sa li menm, se toujou yon lòt TR. Se yon lòt TR n ap gen pou nou ekri. Ok. Fè enter. Epi nou pral gen yon TH, kòm dabitid. TH. Ok. TH mwen yo, nou konnen yo toujou gen yon background color. BG color, background color, bon, ki se toujou gri. Ok, ki se toujou gri. Epi m kwè ki sa k te ekri ladan li, se 2. Ok, epi m vini m ekri DUX. Epi ann ale wè ki sa sa bay. Ctrl R, vwala. Donk nou wè l. Donk n ap vanse jiska prezan. Epi nou pral genyen yon lòt la, sa se yon TD, table data. Ok. TD, TD, ki enfòmasyon ki te ladan l? Y, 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 Y. Ok. Ann al gade ki sa l bay nan navigatè an. F5. E vwala. Nou wè l? Vwala. Qu'est-ce qu'il me reste encore? Bon, m sèlman rete blablabla sou kote sa. Ann al nan navigatè, ok, m rete blablabla sa sou kote sa la, ki se yon table data. Ok. Toujou yon table data, TD. Kòm m te kopye l, li te nan près papye an. Epi m fè Ctrl V. Ctrl S. Epi, lè m vini m fè F5 pou m refresh. E vwala, tablo m nan ki bèl e byen reyalize. Alò, sèl peti pwoblèm, le sèl peti pwoblèm, se ke tablo m nan li pa santre. Ebyen, yon bagay ki byen senp nou ka fè. Nou vini la. Nou mete yon baliz center. Men lè nou pral fè CSS, bagay sa yo demode, nou p ap fè yo ankò. Men kòm nou poko fè CSS, se sa k fè nou pèmèt nou pou nou fè yo. Ok, premye center m nan la, epi m ale nan dènye baliz table mwen an, epi slash m fèmen center m nan. N al gade èske efektivman li santre tablo m nan, F5. E vwala, tablo m nan ki bèl e byen okipe 80 pousan e navigatè m nan, jan yo te mande m li nan, jan yo te mande m li nan, jan yo te pwopoze m li nan done an la. Donk vwala, koreksyon tablo an, vwala. Donk nou pa gen anyen nou pa fè, nou nan tou fè. Ok. Donk sonje byen ke sa ki trè trè pal la, se li menm ki silver an. E lòt koulè gri sa nou wè ki plis fonse an, se li menm mete gri lan. Ok. Bon. M panse sa li ase klè. Si gen bagay ki pa klè, nou ka toujou poze kesyon. Epi swiv, reswiv kou an, swiv li, reswiv li, swiv, reswiv, jiskaske nou kapab, nou menm, reyalize l pou kont nou. E san ke nou pa oblije esklav tout sa k di yo. Ok?